Ou kontra fanm nan, ou wè l anfòm, ou di kèt, fòk m manje ti grenn sa. Fòk ti grenn sa pase nan mòg lakay mwen. Si se pa lakay mwen, m ta pito mennen l nan mòg prive pou m pase l anba woulo m. Kisa w fè? Ou mande l nimewo l, kontak tonbe, nou pale, nou pale, epi sa w tande a, randevou kase. Ou ale nan ti tèt otèl, lè w rive, ou pase nan bar la, ou byen manje, ou byen bwè, ou bay fanm nan manje pou l byen manje, byen bwè osi. Apre sa w di cheri, n ap pran chanm. Nou monte nan chanm. Lè w rive, w ap gade fanm nan devan w, byen anfòm, bèl gach, bèl devan, bèl tete, byen kanpe. Di kèt, gen bagay! M pral byen pase, m pral manje. Fanm nan retire kilòt sou li. Sou foute, wo! Ou menm jan avèk yon prizonye ki lage, ki fè 5 an k pa janm wè deyò. Ou tankou poul yo te mete nan kòd pou flè pwa. Ou pou! Ou sote sou li. 15 minit pa pase. 15 minit pa pase. Ou voye bwa tonbe. Li pa ka leve ankò. Men ou toujou ap poze tèt ou kesyon, kisa ki koz fenomèn sa? Kisa k pase? Medam e mesye, bonjour. Nou konekte sou TAC 509. Tout Ayisyen konekte, se zanmi nou Ruthie, zanmi sante nou ki pral pale nou jodi a un peu de pati jenital nou. Donk, sa rive anpil gason, m kapab di 98 pousan gason ki fin voye apre sa bwa mòl, yo konn ap goumen avè l pou ke li rekanpe ankò, li pa kapab. Kisa ki koze fenomèn sa? Alò, fenomèn sa li menm, li rele refraktè. Donk, imedyatman ke w fin voye, bwa a vin mòl. Sa rive 98 pousan gason. Kisa ki vin pase? Se san ki te gonfle nan peni an ki vin ale, donk, bwa li menm, li vin rive mòl. Jis avan ke nou ba w plis detay sou fenomèn sa, ann fon ti pale w de TAC 509 ki se yon konpayi k ap bay anpil sèvis nan kominote ayisyèn nan sou sa ki konsène fil tax. Ou menm ki aletranje ou ta renmen fil tax, just monte sou Google, tape www.tax509.com. Aprè sa, w ap klike sou login, w ap kreye yon account. Lè w pral kreye account la, yo ap mande w yon ID. Meyè ID pou genyen, pou kapab kreye account pa w la, men kisa w ap mete nan espas ou wè kote yo make search la. W ap tape tax 509 dyèz. D, U an majiskil, W, Z, Y an majiskil, epi w ap wè imel moun nan parèt anba. Apre sa, ranpli tout espas, ranpli tout sa yo mande w la, asavwa non w, prenon w, e legal name, yo ap mande w tou adrès ou kote w rete, nan ki peyi. Epi tou yo ap mande w si w selibatè oubyen si w marye, ou kapab toujou ranpli tout espas sa yo. Apre sa, sou chak grenn moun ke ou fè antre nan sistèm nan, w ap resevwa 50 dola si ke ou Ozetazini. Si w nan lòt peyi, sou chak grenn moun ou bay, w ap fè 20 dola ameriken sou li. Dizon 40 pousan. E pewòl yo fèt chak 8 jou. Donk si semèn sa ou te rantre 8 moun, ou mèt atann a 20 dola chak moun, enben w ap fè 200 dola. Si se Ozetazini ou ye, chak moun ou bay, ou fè 50 dola, alò si w fè 8 moun, ou deja wè ki valè lajan ou pral fè. Bèl ti kòb, pa neglije al fil taks ou nan TAC 509. An nou rantre nan tout detay yo, kisa ki konn koz? Lè yon gason fin voye li menm, genyen 2 bagay ki soti nan sèvo l. Youn rele lositosin avèk sewotonin. Twazyèm bagay ankò ki soti se dopamin. Kisa ki dopamin nan? Dopamin nan li menm se sibstans ki nan sèvo gason an ki fè ke nèg sa li menm li gen lanmou pou bouboun. Yon gason ki pa gen lanmou pou bouboun se tankou yon gason ki pa sou anyen, gason k ap fè bèk atè, enben gason sa yo menm sibstans sa yo pa genyen l. Se sa k fè w wè, depi w wè gason an li wè bouboun m pa kache di w, li pa mande rete, se rive pou l rive, paske lanmou l gen pou li a twò fò, l pa ka kontwole l, fò l jwenn li pou l fè sa l ap fè a. Se sa k fè nou wè, gason pi cho pase fanm. Kisa ki koz gason pi cho pase fanm? Se paske volim libido gason pi plis ke pa fanm. E sa k fè, yon fanm ka fè 9 a 12 an san l pa janm fè bagay, sa pa enterese l. Men yon gason pa fouti pase 2 ou 3 mwa. Amwenske w kretyen chak jou w leve w priye sou li. Libido kay gason rive a 80 pousan. Tandike kay fanm, li konn pi piti pase 30 pousan. Alò nou wè, fanm gen plis rezistans nan sans sa a ke gason. Enben sa k vin pase, lè gason an fin voye, se volim libido a ki desann a zewo. Alò, pou moun sa rekòmanse ankò, sa mande anpil demach. Nou toujou ap poze tèt nou kesyon, èske lè yon moun fin voye, donk gen remèd ki pou fè moun sa rebande rapidman? Wi gen remèd, men meyè remèd la se kisa? Se fè fanm sa a abiye jan l te ye a, mete bèl kilòt sou li, bèl soutyen, byen kanpe devan w nan, epi rapidman pou remonte ankò. Paske poukisa bòbòt pa bèl lè w retire kilòt, se kilòt ki leve bote bòbòt. Nou konnen sa. Yon gason ki genyen 17 a 20 tan, li konn pran 5 a 7 minit pou l rebande ankò. Alò, si moun nan genyen 16 a 20 tan, I pran tan sa, imajine w yon moun ki genyen 60 an. Ma sè w ka fè tout rès nwit la ap tann li pa janm kanpe. Paske volim libido moun sa mwens toujou e laj li tou. Byen ke gen de granmoun ki pi dyanm pase yon jenn gason, sa depann tou de fason moun nan ap manje. Pase gen de jenn gason ou konn gen nan men w li pa fouti ba w de. Nou konn sa. Yo pa vin regle anyen ki serye se vin jwe nan jwèt ou, donk apre sa, yo ale. Yo konn ap poze kesyon tou èske sa pase kay fanm, èske fanm genyen fenomèn sa yo rele refraktè a tou. Non, fanm pa genyen l li menm. Se sa k fè w wè, Yon fanm nan yon relasyon seksyèl, li ka voye nenpòt 5 a 6 fwa, sa depann de kijan plezi a pral pase. E imedyatman fanm sa li menm, li fin voye, tout rès relasyon an, tout rès moman seksyèl la, se doulè pase depi w wè fanm sa fin voye, pase kò moun nan vin tèlman sansib, e si w kontinye, se doulè sèlman fanm sa ap santi. Souvan w konn wè moun nan ap fè si se pa dousi dousi vre vrèman, se doulè ki konn koz sa paske imedyatman moun nan fin voye a konbyen de fwa, li vin tèlman sansib, li vin gen gwo doulè. Alò, medam e mesye, jodi a mwen kwè ke nou konprann fenomèn sa, lè gason fin voye kisa ki koz ke bwa li menm li tonbe, li vin mò, li rekòmanse a zewo. E si ou ta wè yon gason, li menm li fin ejakile, epi ou wè bwa sa toujou rete rèd, ma sè, frangè, retire kò w anba l. Tann li desann. Si w ret anba l, sa w wè se sa w wè, sa w pran tou, se pa w. Pase konsekans yo pa piti. Alò, pou plis enfòmasyon, sijesyon, kesyon, avèk sa w ta renmen konnen plis, toujou rete branche sou TAC 509 nan lè live yo pou kapab poze kesyon sa w pa t konprann e pwofite aprann plis tou e pataje kisa w genyen tou. Sa w gen nan djakout ou. Kijan w konn santi fenomèn sa lakay ou. Donk, e lè w fin fè, lè w fin pase moman sa yo, ki fason ke w konn reflechi? Èske w konn di se èske se malad m malad ki fè sa rive m? Oubyen tou, èske se nan laj m konn antre? Pa bliye pou prepare kesyon nou e alè live Witly yo pou kapab pataje sa ou genyen nan djakout ou. Nou te kontan jodi a prezante w ribrik sa, se ak yon plezi pou nou kontinye sèvi w sou TAC 509. M ba nou randevou avèk tout lòt ribrik ki gen pou soti pou nou rete fidèl pou nou toujou al gade. Pa bliye abòne, like epi share chak videyo, se yon fason pou ede TAC 509 avanse. Merci beaucoup, je vous aime.